Bonjou, bonswa, sa pral depann nan lè ou pral wè videyo sa. E depi ou wè tande vwa sa, se toujou se Miso Studio Officiel. Nou fè ti videyo sa pou nou pale avèk konpatriyòt nou yo, chak Ayisyen. Konsèy mwen pote pou nou jodi a, pou jan nou wè peyi nou ap grigole, lamizè anvayi nou chak jou moun nan lari, manifestasyon. Men se pa sa l ta ye, men lè n ap imajine se sa pou l ye. Lè m di se sa pou l ye a, mwen pa di se li menm pou ta fèt. Nou gen yon pil, yon bann politisyen yo, kisa yo ye, se sanwont, san konsyans. Yo la pou yo plen pòch yo, yo la pou yo mete, pran, kase kou malere pou yo met nan pòch yo. O non, yo ta fè pou pòv yo, yo ta fè pou moun ki malere, men y ap fè pou moun ki malere fè yo, sof yo fè yo bay moun ki malere yo bay, se jèn gason e yo bay pou al fè mechanste, al antre nan bandi, achte zam, pote ba yo. Se sèl sa yo fè. Gen yon bagay mwen imajine lè m ap panse. Lè m ap panse, mwen di si tout Ayisyen te gon sèl tèt ansanm yo te panse, kèlkeswa sa politisyen t ap vin sou pouvwa, e tout te gon sèl pawòl, sa pa t ap janm rive. Chak jou ou tande moun nan lari pou afè bay. Nou konnen depi nou pa kiltive, depi nou pa fè anyen nan peyi nou, nou konnen sa ap rèd pou nou. Men, depi w gen yon moun k ap dirije, ki gen lòd, ki respekte disiplin, fòk tout, e pa sèl politisyen pou respekte disiplin. Fòk nou tout respekte. E, Ayisyen an pa respekte lakay li. Se menm, li pa respekte deyò, ale wè lakay li. Imajine w. Lè l nan peyi moun yo, li fè sa l vle, li vyole lwa, li fè sa l vle. Malgre gen Ayisyen, y al nan moto lekòl, wi, yo di yo pa fè sa. E, tout yo poko nan lari a, yo fè. Lè yo nan lari a, yo fè plis. Imajine w, ou menm, kòman ou pral wè peyi a. Gen bagay m ap panse, pou m rive kote m ye a, gen bagay m ap panse, m konn di, si se Ayiti ki te avanse, ki te yon peyi. Si te yon peyi ki pa t peyi pòv, m di w Ayisyen te ka mete, t ap resevwa lòt nasyon. Se sa nou t ap fè yo fè. Paske pou jan m wè nou fè nan yon peyi, sa depann de tèt nou. Sa m t ap di a, e li lè pou nou pran konsyans, li lè nou met tèt ansanm. Sa koz nou pèdi anpil. Sa fè plizyè fwa. Sa fè 2 prezidan nou asasine. E pa anpil. Nou pito mete tèt nou ansanm avèk blan, ke blan ap ba nou ti grigas monnen pou nou tiye pèp nou. Tèt, e pou retire frè parèy nou. Sa se yonn. Ayisyen toujou kite lajan nan, e goud li genyen an, li inyore l, plis renmen ameriken, ewo a, sa k pi fò. Konnen kote w te leve a, ou pa t leve nan manje, ou pa t leve nan lajan ewo ni ameriken. Wi, m konn lavi m pa, lavi a pa bon, nan peyi m pa bon, m bezwen ede fanmi m, m dwa rive yon kote m pa ka viv. E kòb la ou konnen lè w, se kòb ameriken, kòb bwa pa sou moun. Sof si ou bezwen yon ti kòb la, se ti kòb la ou t ap chanje. Ou ta di bay, lè w ap, ou t ap wè yon bagay lakay ou, men lè w ap travay ou wè se kòb ameriken w ap touche, ou wè kòb ameriken ou pral chanje. Ou wè pa anyen. Ki sa w fè? Sa pèmèt ke lavi w pa reyalize. Sa pèmèt ke. ou ka touche ale pi lwen, kote ou wè lavi a ka ba w. Men, sa pa vle di mwen di nou gen yon ide, yon gwo ide jan granmoun yo konn di an kreyòl. Sa m pèmèt nou lakay nou, se pran konsyans e viv a frè nou yo. Peyi a tèlman pran yon faz, pèsonn pa ka wè kote pou fè. Lòtrejou la, bandi a zam parèt nan yon mache, lage katouch sou tout moun k ap vann nan mache. 19 moun mouri, moun ki gen 4 timoun, gen moun ki 3 timoun. Imajine w, yon peyi, moun pa ka viv. Lè moun yo nan mache, y ap pran ti plezi, y ap pran, y ap fè ti komès yo. Ou menm, ou pase a zam, ou lage katouch sou yo. Ou jwenn moun k ap ba w sipòte yo, ba w lajan. Se sa w ap fè. Imajine w, yon vi, yon vi moun, yon vi moun pa nan lavi sa. Trè difisil. Li trè difisil pou nou gen yon vi moun nan larisi. Li lè pou nou pran konsyans. Li lè pou nou konnen se pa peyi a k ap ranje pou kò l. Se nou met pou nou mete tèt ansanm pou peyi, pou nou ranje. Nèg yo fin touye Jovenel. Anpil nan nou ap di Jovenel, si Jovenel pa ale n ap mouri. Malgre nèg la poko poze kandida, nou konsa nou gentan nan lari. Yo ba nou ti bay 500 goud. Gen moun yo bay yon tikè kleren sèlman. Yo pran lari. Imajine w. Kòman ou pral fè? Kòman ou pral fè pou peyi a ranje? Sa pèmèt ke ou menm nan lavi a, se detwi w ap detwi yon lòt. Paske yo ba w, yo di w, gen moun yo bay yon sòm lajan, gen moun se ti kleren yo ba yo, gen moun se ti sigarèt yo achte ba yo. E lòt yo pa bay anyen. Si tout moun rete yo pa pran anyen. Yo kenbe, yo kenbe yon sèl pawòl. Apa kounye a, nou jwenn Ariel, nou pran lari, fè 2 mwa. Anyen pa monte, anyen pa desann. E lavi a vin pi chè nan dèyè nou. Sa nou panse? Kisa nou panse? Li lè nou panse avèk lavi. Li lè pou nou panse avèk espwa demen. Nou pa wè bandi fin pran peyi a nan men nou. Gen kote moun nou pa ka pase. Menm polis wi. Gen bagay pafwa yo di polis pa pase, polis pa pase la. Pou matisan, matisan jan di l la. Moun lè yo men nèg sa yo pran lari, nèg sa yo bouche wout yo di moun pa pase, pa pase. E chak, èske se Pòtoprens la menm ki Ayiti a? Se la bandi yo rete. Se la bandi yo rete. Èske la se Ayiti a menm? Imajine w. Li lè pou nou pran desizyon. Li lè pou nou konn sa n ap fè. Se pa sèlman gade. Se pa sèlman di y a regle koze yo. Li lè pou nou pran pasyans e pou nou pran konsyans. Li lè pou nou pran konsyans. Peyi a ka chanje wi. Men fòk nou pran konsyans. Fòk nou pran konsyans. Ayisyen dwe pran konsyans. Ayisyen dwe pran konsyans pou ti peyi sa. Se pa senpman wè. Nou. Nou di Bondye mèsi an premye, e nou remèsye w osi ou menm. Nou di w kenbe la, e ann pran konsyans, peyi nou va chanje. Peyi nou va chanje si nou pran konsyans. E pataje pou w envite yon zanmi w. Envite yon zanmi w, pataje pou w kapab abòne avèk chanèl la. Sa vle di nou. Ayisyen ann pran konsyans, ann pran konsyans, sa va chanje. Ayiti va chanje, ann pran konsyans, ann pran konsyans, ann mete tèt ansanm. N a wè konsa peyi a vanse. Ann kite tout vye move ògèy yo, tout mal pawòl yo. Lè se konsa, n a jwenn soulajman nan tèt ansanm, nan pran konsyans, peyi nou va chanje. Si n pran konsyans, Ayiti va chanje. Si n pran konsyans, ann mete tèt ansanm, mete men nan men. On jou bagay yo va chanje. Ensekirite a fini. Kidnapè yo va antre nan tou. Bandi yo va jete tèt yo nan lanmè. Peyi a va soulaje. Li va soulaje. Ann pran konsyans, ann mete tèt ansanm. Politisyen ki gen 30 an depi y ap gouvène, depi yonn bon, se tout ki bon. Li lè pou n pran konsyans. Li lè pou n bay ti piti yo, jèn yo, chans pou yo pase. Lè sa peyi n a va chanje. Lè sa peyi n a va chanje. Si n pran konsyans, si n met tèt ansanm, nou goumen kont sekirite yo, peyi n a va chanje. Si n goumen kont ensekirite yo, peyi n a va chanje. Si n goumen kont sekirite yo, peyi n a va chanje.